Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue sur Radio Télé L. W ap swiv emisyon prefere w la, Lè a rive. Pa bliye silvouplè abòne w a chèn YouTube nou an pou kapab ede nou avanse e konsa w ap swiv nou live sou YouTube e resevwa tout dènye piblikasyon nou yo. Kounye a, m ap envite nou pou nou rejwenn Pastè Moïse ak envite espesyal nou pou jodi a. Jodi a n ap salye zanmi nou, frè nou, Edrice Eugène, k ap patisipe nan emisyon Lè a Rive sou Radyo Tele L pou la premyè fwa. Nou di w byenveni pami nou menm. Nou ta renmen w fè yon brèv prezantasyon de tèt ou, de kiyès ke w ye, e sitou prezante nou nan ki inivèsite, ki lekòl ke w anseye, paske mwen konnen ke CV w long anpil, Edrice, CV w long anpil, ou se jewològ, ou se agwonòm, ou se direktè lekòl, ou anseye nan plizyè lekòl prive, ou anseye nan lise, ou anseye nan inivèsite. Sanble ke w gen yon pasyon pou ansèyman. E mwen kontan pou mwen, pou la premyè fwa, pou m rantre nan emisyon an. E natirèlman, e m ap vini avèk repons kesyon an. E premye bagay la, se ke mwen se kretyen. E mwen se kwayan, mwen se yon eli de Dye. Bondye fè anpil wout avè m pou m ka rive kote m ye la a. Dezyèm bagay nan kesyon an, e mwen se jewològ, mwen fè katran ap etidye jewoloji. E anplis de sa, mwen se agwonòm tou, mwen fè senkan ap etidye l. Lè fini, mwen pran plizyè ti espesyalizasyon tou. Pa egzanp, m gen yon espesyalizasyon an montaj e jesyon de pwojè, e avèk de pwofesè ayisyen e etranje. Answit, mwen etidye espesyalman tou, m gen yon etid ke m fè sou anviwònman, se dwa e pwoteksyon de l'environnement et des ressources naturelles. Mwen fè li, se an liy ke m pran ni nan inivèsite Senghor, inivèsite Senghor ki sitiye an Ejip. E egalman, se de inivèsite ki fè fòmasyon sa, se ki mete tèt yo ansanm, se Inivèsite Senghor an Ejip, epi se Enstiti de fòmasyon, an nou di Enstiti de la francophonie e pour le développement durable ki o Kanada. E m kontinye ap pran fòmasyon avèk yo egalman. Aktyèlman, m ap etidye ekonomi e jesyon dè resous natirèl e de lanviwònman. Donk, m pran plizyè fòmasyon avan pou mwen rive tou nan lòt pati kesyon an ki konsène kou mwen fè. Premyèman, m kòmanse trè to. M te kòmanse lè, natirèlman, se, m kòmanse, ban m di, lè m fèk rantre nan inivèsite, premye ane inivèsite mwen, mwen te deja kòmanse anseye nan lekòl klasik. E mwen genyen, an nou di depi 89, mwen kòmanse anseye nan lekòl klasik, 1989. E m ta renmen nou fè dekont lan, m pa twò fò nan kalkil yo. Epi mwen kòmanse nan inivèsite, se te nan fen ane 90 yo. Fen ane 90 yo, m kòmanse nan inivèsite. Mwen anseye nan plizyè inivèsite. Premyèman, te gen ASPA. Aktyèlman, mwen se kowòdonatè fakilte agwonomi nan inivèsite Providence d'Haïti, ki se, an tèm despas e de pèfòmans, youn nan pi gwo inivèsite peyi a genyen. Epi mwen egalman travay nan plizyè enstitisyon nasyonal e entènasyonal. Premye bagay la, mwen te kòmanse nan CAMEP, lè sa potko gen DINEPA, m pase nan SNEP. Answit, m travay yon ti tan pou ICA, mwen fon pase egalman travay pou USAID, nan pwojè yo te gen leve kanpe sou koreksyon ravin. Mwen travay egalman nan lòt pwojè pa pwòp pwojè d'appui d'appui PAPROFK, projet d'appui pour la production fruitière dans la zone de Gressier-Léogâne. E mwen travay egalman nan fòmasyon moun pou plizyè lòt enstitisyon. Bon, si m t ap site, m ap pran anpil tan. Epi mwen toujou kontinye ap anseye, se yon plezi m ap anseye dayè. E non sèlman mwen pran plezi m pa moman ladan li, alò, e nan moman m ap travay ladan li, epi li fè m fè tou anpil rechèch ki meble lespri mwen, donk se yon pasyon efektivman. E nan kad travay pou Bondye tou, mwen travay anpil nan ansèyman pawòl Bondye, e donk se mwen, se sa, mwen menm. Agwonòm, CV a te yon ti jan pi long ke m pa t janm reyalize. Kounye a, sa m ta renmen w fè pou nou, se eseye pataje avèk nou eksperyans ke w fè pandan w nan yon sèvis. Ou tande yon vwa k ap pale avè w pandan plizyè fwa, li pale avèk ou, li pale avèk ou. Èske w kapab di nou kisa vwa a te di w, nan ki sikonstans, ki dat sa ye, ki dat sa te pase? Pale nou de eksperyans sa non, silvouplè. M pa ka ba w dat egzak kote bagay sa a te pase, men se te an 2019, m pa sonje nan ki mwa egzakteman ke l te pase, men sètènman se an 2019, petèt mi 2019 ou avan, m pa ka sonje egzakteman. Se pandan m t ap fè yon fòmasyon nan legliz evanjelik Source de la Grâce de Pòtay Leyogàn, epi mwen menm, mwen, pandan m nan sèvis la konsa, m mete ajenou, epi m ap priye. Pandan m ap priye konsa, e konsa vwa a ap di m, ou pa konn anyen, ou pa konn anyen. M kontinye priye, vwa a kontinye ap di m menm bagay la, ou pa konn anyen, ou pa konn anyen. Kounye a la, lè vwa a pèsiste konsa, epi mwen m leve, m kanpe, m ap kontinye priye, vwa a kontinye ap di m sa, dlo ap sot nan je m, vwa a pèsiste, mwen menm mwen kontinye ap priye, e m ap adore Bondye tou pandan moman sa a, epi gon pakèt bagay, m mete, m kanpe, vwa a kontinye, m apiye nan mi, vwa a kontinye ap ban m menm mesaj la, ou pa konn anyen, ou pa konn anyen. Epi pandan m ap pran mesaj la, epi gon pakèt bagay k ap fèt anndan m nan moman sa a tou, ni nan lespri m, kote m ap santi yon seri de transfòmasyon k ap fèt nan lavi m. Bondye Bondye ap fòme m e enfòme m tou pandan ke l ap di m ou pa konn anyen, ou pa konn anyen. Se te yon moman ekstraòdinè, m retounen met ajenou, vwa a kontinye ankò, sanzarè. Vwa a kontinye ap di m ou pa konn anyen, ou pa konn anyen. E se te yon moman ekstraòdinè kote dlo ap koule nan je m, kote egalman mwen an jwa. Kè m kontan epi dlo ap koule nan je m, Bondye ap anseye m imilite. Bondye ap ede m konprann yon seri de bagay pou mwen kapab mye ame, pou m te kapab travay pou li. E sètènman l te gen misyon ke l te bezwen ban mwen, epi sa te nesesite fòmasyon sa a ke li t ap ban mwen nan moman sa a. Se yon moman agreyab, ekstraòdinè, se yon moman endeskriptib, se yon moman kote Bondye te ban m anpil benediksyon, anpil gras ladan l. Donk se yon moman m p ap janm bliye, moman sa a ki te pase anndan legliz evanjelik Source de la Grâce de Portail Léogâne pandan ke w t ap fè fòmasyon an. Ok. Kidonk, gen yon vwa ki di w ou pa konn anyen. Men w pral rive nan yon moman nan vi w kote ke se ou menm ki di pwòp tèt pa w kòman w te fè sòt konsa. E sa se eksperyans ke m fè ansanm avèk ou, lè w tonbe sou yon vèsè biblik e w ap jwenn eksplikasyon vèsè a, ou di, men kòman m te fè sòt konsa? Esplike nou eksperyans sa, ki vèsè nan Labib la ki fè w reyalize ke w te sòt anpil pa rapò avèk konpreyansyon ke w gen de yo menm kounye a. Fò m di w, nan moman m te di kòman m fè sòt konsa, se aprè yon ansèyman ke w te fè sou Lik 16. Se te pòv Laza avèk lòm rich. E tèks la byen ekri, li byen klè, tandike m pa t janm ka konprann li. E m bon, m panse nan nivo Bondye te pèmèt m fè ti etid mezanmi, gen de bagay ki ekri noir sur blanc, m pa t bezwen nan goumen pou m te wè yon bagay sa a. Epi lè m gade m wè m pa t konprann yon bagay ki osi klè devan m, men lè m tande ansèyman ap fèt, lè m ap li pawòl la, m di, Waw! Gade yon bagay! Chak lè je m sou li, mwen fè ansèyman, mwen preche sou li deja, tandike m pa t janm konprann, m pa t janm wè jan m wè yon seri de bagay nan tèks la ki ekri klèreman sou kijan pou moun fè pou yo jwenn sali. Jezi Kris di l klè nan tèks la. Mwen mande, kyèt mezanmi, kòman m te fè sòt konsa ki fè ke m pa t ka konprann yon mesaj konsa, m pa t ka konprann sa tèks la di a, paske pa gen okenn mo ki ta difisil pou moun konprann ki di nan tèks la. E poutan, m pa t janm ka konprann li. Se poutèt sa, se premye bagay ki te pòte m a di kòman m fè sòt konsa pou m te rete ap panse, ap travay nan levanjil la, jan m t ap travay la, tandike bagay la klè. Li pa gen, yo pa itilize ankenn gwo mo ni ankenn bagay ki pou te ka anpeche m konprann. E poutan, m pa t konprann, se sa k fè mwen di, kòman m te fè sòt konsa, gon, kòman m te ka di sa, gon limyè ki potko briye pou mwen, ki fè m potko ka konprann. Donk, se poutèt sa m te poze tèt mwen kesyon sa a, kòman m te fè sòt konsa. Toutafè. Men ou pa pataje avèk nou kisa w vin konprann nan tèks la ke w pa t konprann oparavan. Tèks la bay anpil enfòmasyon, men prensipal enfòmasyon ki touche m pwofondeman, se kòman li prezante le salut kòm yon bagay pou jwenn li esansyèlman e Inevitableman, fòk ou tande, ou mete an aplikasyon les commandements de Dieu, e ou swiv egalman les écrits des prophètes. Se sa k fè li di klèman avèk lòm rich la ki t ap mande pou l te bay yon posiblite a Laza pou l te kapab retounen viv sou tè a pou l al bay mesaj sali sa a pou frè l yo pa ta kab, pa ta pase menm jan l pase a. Ebyen, repons a pè Abraram te klè. Pè Abraram di l si yo pa tande E si yo pa tande Moyiz ak pwofèt yo, men menm kan yon moun ta vin sot nan lanmò, yo p ap kapab, li p ap tande yo. Alò, yo p ap tande l, yo, frè yo p ap tande moun sa a. E nan ensistans lòm rich la, epi Men, pè Abraram pral di lòm rich la, ebyen, se yon obligasyon, si yo vle sove, se pou yo tande Moyiz ak pwofèt yo. Donk, ensi donk, pè Abraram pral mete yon anfaz ekstraòdinè sur les commandements de Dieu. Se pa yon bagay ki fakiltatif. Se pa yon bagay ou ka swiv oubyen ou kab pa swiv ou jwenn le salut. Jan Jezi Kris prezante sa pè Abraram di a, ebyen, li montre ke se yon obligasyon, se yon nesesite, se yon wout ou pa ka pa pase ladan l pou w jwenn sali a, wout sa a, se wout obsèvasyon kòmandman Bondye yo, mizannaplikasyon kòmandman Bondye yo, epi se yon nesesite ke pèsonn pa kab pase hors de li pou l jwenn sali. Donk, li vin montre ke kòmandman Bondye yo se kondisyon an. Fòk nesesèman moun sa a kapab mete an aplikasyon les commandements de Dieu et les écrits des prophètes. Donk, nan deklarasyon Pè Abraram nan, pa genyen ankenn lòt wout yon moun ka pran ankò. Pa gen wout segondè, pa genyen relativite, pa gen anyen, se yon bagay ki klè, se sèl jan yon moun kapab jwenn le salut, se tande Moyiz avèk pwofèt yo. Donk se mesaj sa a mwen retni kòm prensipal mesaj nan tèks la ki vrèman frape m, ki vrèman chanje vi m konplètman. Kounye a, Agwonòm Edris, m ta renmen si w gen yon Bib bò kote w la, ou ta ouvè l nan Jan 15 vèsè 10, pou w ta fè yon kòmantè sou pasaj sa a pou nou menm, pou tout oditè nou yo k ap koute. E answit, nou t ap tou poze w kesyon an tou ki lye avèk kòmantè ke w pral fè a. Èske w panse yon moun kapab kwè veritableman nan Jezi san l pa obsève kòmandman Bondye yo? Jan 15 vèsè 10 di, Si vous gardez mes commandements, vous demeurez dans mon amour, de même que j'ai gardé les commandements de mon Père et que je demeure dans son amour. E pòsyon ekriti sa a, se Jezi menm ki di li. Li di, Si ou gade kòmandman m yo, ou rete nan lanmou pa m, menm jan mwen gade kòmandman Papa m, mwen demere nan lanmou Papa m. Donk, si yon moun vle rete nan lanmou Jezi Kris la, si w vle rete nan lanmou Jezi Kris la, si w vle Jezi Kris renmen w efektivman, ebyen ou dwe gade kòmandman l yo menm jan l gade kòmandman Papa l. Donk, les commandements de Dieu se donk yon kondisyon sine qua non pou yon moun kapab zanmi Jezi Kris, pou moun kapab fè Jezi Kris plezi, pou moun kapab alèz e Jezi Kris alèz avè li, ebyen fòk li gade kòmandman yo. Donk fòk li obsève. Se pa yon bagay moun nan pral fè e ke li gen dwa fè yon lòt bagay tou pou l kapab rete nan lanmou Jezi Kris la. Non! Se yon sèl kondisyon ki genyen pou w kapab rete nan lanmou Jezi Kris, fòk ou gade kòmandman li yo. Mentnan, èske yon moun ka di l kwè nan Jezi Kris san l pa obsève kòmandman kòmandman Bondye yo? Se yon bagay, premye sa m ap di, se yon bagay ki enposib. Li enposib pou moun kwè nan Jezi Kris epi pou pa obsève kòmandman Bondye yo. Poukisa? Se paske avan Jezi Kris menm te vini, ebyen, misyon Jezi Kris se te pwopaje le kòmandman Bondye, se te fè moun konnen kisa k kòmandman Bondye yo. E Nan Psaume 40 vèsè 8, li di sa. Li di ke Kris, li di tou senpleman ke Kris vini avèk lalwa ekri nan kè l. Se pa yon bagay ke l ap Jezi Kris vini pou l aprann, men li vini avèk tout lwa a nan kè li, e l vini pou li fè volonte Bondye. Se sa Sòm 40 vèsè 8 di nou. Donk li vini pou li kapab obsève kòmandman Bondye yo, li vini pou l ka pwopaje kòmandman Bondye yo, paske li menm menm an swa, se li k laverite a, se li k kòmandman yo, kòmandman yo fè kò avèk Jezi Kris. Donk, kòman moun pral fè kretyen, kòman moun pral fè viv pou Bondye, kòman moun pral fè di se kwayan ke w ye, e w kwè nan Jezi Kris, epi pou w ta di w p ap obsève kòmandman yo, tandike Jezi Kris li vini avèk kòmandman an menm, non sèlman pou li pratike li menm, e li bay leson an a divè moman, kòman li pratike kòmandman Bondye yo, kòman li obsève kòmandman Bondye yo, kòman l respekte yo. E donk, pou moun fè Bondye plezi, pou zanmi Kris, pou kretyen, pou kwayan, pou fidèl. Bondye, fòk nesesèman ou mete an aplikasyon nan vi w les commandements de Dieu. Se yon kondisyon moun pa ka pase l de sa. Donk, se sa reyalite a. Kounye a, an nou retounen un ti peu nan parabòl lòm rich la avèk le pauvre Lazare, e ke tou lè de te mouri, yo chak fon gon destinasyon ki pwòp a yo menm. E fò m di w ke se yon pasaj li menm ki te fè m reflechi tou. Men se pa sèl li menm, genyen anpil lòt pasaj lè m vin reyalize ke siyifikasyon yo, ki pòte ke yo genyen, m pran pous mwen, m frape l sou tab. Men dabò m poze w kesyon, èske pa gen lòt vèsè oubyen pasaj nan Bib la ke w dekouvri ki fè w reyalize, ki fè w di tèt ou, kòman w fè te sòt konsa? Si wi, èske w ka pataje yo avèk nou? Alaverite, si m t ap pale pou kounye a, pou m ta poze, pou m ta di ki rezon ki pou ta fè m di kòman m te fè sòt konsa, se ta tout Labib. Paske tout Labib toune otou de nesesite k genyen pou nou obsève les commandements de Dieu. E pa gen yon pòsyon de Lekriti ki deplase lespri nou sur les commandements de Dieu, pa gen yon pòsyon, pa gen yon vèsè. Tout Labib nèt pòte nou a obsève les commandements de Dieu. E egalman, lontan, lè m t ap gade diferan ekri Pòl yo, yo te anseye m menm ke Pòl menm se prensipal moun ki di nou pou nou kapab pa obsève kòmandman de Dye yo paske tan yo pase, yo pa la ankò. E poutan, kounye a lè m ap gade tout ekri Pòl sa yo, m ap poze tèt mwen kesyon kounye a kòman m fè sòt konsa, kòman m te fè sòt konsa paske an nou serye. Se Pòl ki pi byen, ki pi byen, kòman m te ka di sa, trete kesyon obligasyon pou moun swiv, obsève e mete an pratik les commandements de Dieu. Pami tout apot yo, se Pòl ki pi byen trete sijè sa a. Donk, mwen, se yon bagay ki difisil, m ap mande m kòman m te fè konprann ke Pòl t ap mande nou pou nou pa obsève kòmandman Bondye yo. Men, an nou retounen sou kesyon an dirèkteman. Lè m te poze tèt mwen kesyon kòman m te fè sòt konsa, se twa tèks prensipalman ki te pòte m a poze tèt mwen kesyon sa. Premye tèks la, se nan Lik 16 la, nan Lik 16 la, e apati de vèsè 19 jiska 31 an, istwa de l'homme riche et de Lazare, e se istwa sa a ki make m anpil, epi ki te pòte m, alò se youn ladan yo ki pòte m a te poze tèt mwen kesyon an. Dezyèm tèks, se le psaume 119 verset 60 ki di, Je me hâte, je ne diffère pas d'observer tes commandements. Sa vle di, la, sèvitè a, psalmis la ap di nou ke l ap prese prese pou l kapab obsève kòmandman Bondye, li p ap ranvwaye pou pita, li p ap ranvwaye menm pou yon segond aprè pou li obsève kòmandman Bondye. Difere a, vèb difere a se ranvwaye a pli ta. Donk li pa ranvwaye a pli ta. La, m di bon, pa gen ankenn sa m ka fè ankò ke mete kòmandman de Dye yo an pratik nan lavi m. E premye bagay mwen te poze kòm pyon, premye bagay mwen te fè pou montre, alò pa pou montre non, pou mwen menm, mwen te rantre nan obsève kòmandman de Dye yo, se te nan inivèsite UNASMO m t ap travay. M te plis travay le samdi. Samdi m te ganye anviwon pli de 20 000 goud, ki koresponn a 4000 dola ayisyen. Ou konprann? Mwen di, bon, m kite sa nèt. M tou abandone kou sa a. E m pa travay le samdi ankò apati de vèsè sa a menm, le psaume 119 verset 60 ki di, Je me hâte, je ne diffère pas d'observer tes commandements. Twazyèm tèks ki sa, tèks sa ta pral boulvèse m nèt li menm. Li ta pral boulvèse m nèt, li ta pral ban m anpil pwoblèm. Se yon tèks ki te fè m soufri anpil. E lè m ap gade tèks sa, m di, waw, mezanmi! Se Ezayi 66, vèsè 22 a 24, ki montre ke nan letènite, ap genyen moun ap obsève kòmandman Bondye yo, y ap mete yo an pratik, e y ape tou obsève les fêtes de l'Éternel. Donk, menm nan letènite. Sa vle di pa gon moman ke nou p ap obsève les commandements de Dieu, pa gon moman nou pa pral fete les fêtes de l'Éternel. E, jan Ezayi prezante l la, s on nesesite. E gen moun tou ki pral nan lanfè, moun sa yo, Ezayi 66 la di ke fen vèsè, fen chapit la, vèsè 22 a 24 la, li eksplike tou ke moun sa yo ki pral nan lanfè se moun ki rebèl, ki pa obsève kòmandman de Dye, ki pa fete les fêtes de l'Éternel. Donk se pou montre ke bagay sa yo, kòmandman, respè, obsèvasyon, miz an aplikasyon kòmandman de Dye, s on nesesite li ye, e menm nan letènite. Ni les fêtes d'observation oubyen fete les fêtes de l'Éternel. Donk, se sa reyalite a. Toutafè. Efektivman, vèsè 23 e vèsè 24 la pale de pwoblèm ke moun k ap rebele kont Bondye yo pral genyen. Li montre ke moun sa yo, yo prale nan le tourment éternel. E nan kontèks pasaj la, Ezayi 66 la, nou wè ke se de saba e de nouvèl lin ke y ap pale ke pèp Bondye a dwe respekte. Agwonòm Edrice, se te yon plezi pou n te akeyi w jodi a nan emisyon Lè a Rive. Nou espere ke pwogram sa se yon benediksyon pou anpil moun ki t ap swiv e ke li kontribye a ouvè zye moun pou konprann beaucoup plus la parole de Dieu. Jiskaske nou rejwenn nou ankò, nou espere ke Bondye kapab beni nou, kapab pwoteje nou. Shalom. Mèsi anpil Pastè Moïse, se te vrèman yon gran onè pou mwen pou m te patisipe nan kokennchenn emisyon sa a, Lè a rive sou Radio Télé L. E m espere e m sur e sèten ke Bondye ap kontinye beni radyo a, beni chèn nan, beni tele, beni emisyon an pou pèmèt ke emisyon sa a kapab jwe wòl li Bondye vle l jwe a nan mitan pèp ayisyen an. Bondye beni nou. Shalom, shalom pou ou Pastè Moïse, shalom pou tout moun k ap swiv emisyon sa. Merci tout moun, au revoir et à bientôt selon gras Bondye. Nou rive nan fen emisyon nou an, nou remèsye tout moun ki tap swiv nou. Pa bliye abòne ak chèn YouTube Radio Télé L, konsa wap kapab swiv tout emisyon an dirèk nou yo. Au revoir.